Kondisyon prizonye yo ap viv anndan prizon yo se prensipal pwen ki touche anndan pwopozisyon lwa sa a. Pwotektris sitwayen an Florence Elie ki t ap pale sou jan prizonye yo ap viv anndan prizon yo ki pa bon ditou daprè sa l di kwè se sa ki montre tout enpòtans pwopozisyon lwa sa a. Kontrèman a majistra yo avèk komisè gouvènman yo, mwen ka di nou ke sitiyasyon vrèman, lè m antre anndan an, m pase dè jou e dè jou ke m pa ka viv. Tèlman se yon sitiyasyon enfrayimèn. Menm chyen lakay ou, ou pa konsidere konsa. Donk, lide de sèt lwa, se lè kondisyon de vi. Donk, nou gade kondisyon de vi yo e nou deside ke fò n fon bagay. Sou bò pa l, direktè jeneral administrasyon penitansye a, Jean Gardy Muscadin, estime tou li enpòtan pou gen yon kad nòmatif ki di kòman pou yo trete prizonye yo, kijan yo dwe viv anndan prizon yo. Se pa mi yo sèlman ki konstitiye sistèm penitansye la. Se pa mi yo avèk prizonye yo, avèk ajan de siveyans yo sèlman ki konstitiye sistèm nan. Sistèm nan genyen yon lòt estrikti ladan l, estrikti medikal, estrikti sosyal, tankou travayè sosyal, psikològ, estrikti legal, les assistants légaux. Donk, fòk nou gen de lwa ki pou ranfòse kapasite moun sa yo pou yo travay, de lwa ki etabli kisa moun yo dwe fè, epi selon lalwa. Si yon asistan legal gen pou l pote yon sipò a yon detni, fòk gen yon kad ki detèmine kijan pou l travay. Lwa sa ki pale sou òganizasyon ak fonksyonman prizon yo Ofis Pwoteksyon Sitwayen pwopoze a, si l rive vote, pral pote yon gwo refòm nan sistèm kaseral la ann Ayiti. Rete pou konnen kounye a èske l ap rive vote. Florence Lisné, Pòtoprens, pou Lavwadlamerik.